An palan de twopik, medam, mesye, nou konnen trè byen aprè depa de chantè ki se Wendy Fleur, Wendy Fleurimond, Twopik te gen 2 chantè devan li la a, nou pale de Luc Doralus avèk Bronson Pierre. Alò, mesye yo ki deside pou kapab retounen avèk yon lòt chantè la, vini avèk yon twazyèm chantè, paske nou konnen Parisien Fils-Aimé, se pa moun ki aktif vrèman, e sitou avèk laj, gen bagay ou pa ka atann de Parisien. Non, ou pa ka atann pil sware youn dèyè lòt yo avèk Parisien Fils-Aimé. E la, ou pa ka tou kontinye kenbe, ou pa ka kontinye kenbe avèk 2 chantè yo, se Luc Doralus e Bronson, 2 bon chantè, Luc chantè ki pase de prezantasyon, men nou pa kapab kenbe devan djaz la konsa, fòk gen vrèman yon twazyèm moun, sitou nan sa k gen rapò avèk koral yo, fòk gen yon lòt moun ki pou ede, paske nou konnen djaz sila yo, Septen Tropic, koral la pou bokou nan prestasyon yo, e se pou sa, lòske nou wè gen 2 chantè, gen de lakin ki konn genyen, de feblès ki konn genyen, konparativman lòske se 3 chantè ki prezan. Alò, pour ce faire, l'orchestre Tropicana d'Haïti yo sanse fè apèl ankò yon fwa a chantè sila ki te fè pati de Jòf a un certain moment, ki te nan Kayimit la, e pandan dènye moman yo la, e misye menm gen vwa li sou dènye albòm Kayimit oubyen premye albòm Kayimit la ki frèchman sòti, albòm la ki sòti nan mwa oktòb la. Misye genyen vwa li sou albòm sa a, plizyè mizik misye chante. N ap pale de Kendy, m ap pale de Wilkendy Toussaint, Kendy Mass Vocal, misye se nèg Fò Libète. N ap raple ke misye te fè staj deja avèk òkès Tropicana, sonje m t ap eksplike sa lotrejou. Yo pa t kenbe misye nan epòk la, men la, misye se yon trè bon eleman, paske misye kapab ede djaz la anpil. Youn nan bagay pou n konnen, medam, mesye, youn nan bagay pou nou konnen, genyen plizyè kritè ki pou pèmèt ke ou entegre des enstitisyon tankou Septen Tropic. Lè m di kritè, se pa, èske se de bagay ki ekri, men si n ap swiv majorite rekritman ki fèt yo, yo ale sou baz sa. Ou pa kapab nan djaz sa yo si ou pa prèske sonnen, si ou pa vrèman sonnen djaz sa. Paske gon liy ke djaz sa yo kenbe. E lòske gon chantè ki hors de liy sa a, li konn an gran difikilte. Mentnan, si ou respekte liy sa, ou plizoumwen sonnen djaz la, anpil moun ap estime ke wi ou kab fè lawout. Paske de djaz tankou Septen, tankou Tropic, yo genyen yon fason ke yo ap tann chantè a ye. Mwen raple mwen t ap fon ti pale avèk Parisien Fils-Aimé lè sa l te pase nan radyo Nirvana. Bon, se pa t entèvyou, men nou t ap fon ti pale. Mwen te mande li, men selon ou menm, ki jan yo kapab, ki jan yon chantè kapab sanble djaz sa yo plis? Gen youn nan bagay li te di m, li di, ou wè woule lang lan, fòk yon chantè an mezi pou fè sa. Tankou se nan espanyòl, son mouye a oubyen sa nou rele tilde ki gen tankou ti lèt nou konn wè sou tèt N yo, tankou nan N yo. Fò ka, son sa fò ka fè l, woule lang lan, fò ka fè l. Paske, dès le début, mizik nou an te enfliyanse pa lè mizik latin. E mizik latin nan li menm, nou konnen espanyòl la gen anpil woule lang ladan. L ap trè trè difisil pou yon chantè ou pa ka fè sa pou w fè pati de youn nan djaz sa yo. E lòt bagay ki genyen, fòk ou gen yon bòn atikilasyon. Sa li vrèman trè enpòtan. E gen yon chantè Tropic pa t kenbe, se rezon sa. Se paske atikilasyon li pa t kòrèk selon sa ke mwen menm mwen aprann. E gen yon chantè ki gen anpil tole k t ap fèt dèyè l la pou kapab entegre Tropic. Gen yon chantè la gen anpil mobilizasyon ki te fèt dèyè l dènye moman yo la pou kapab entegre Tropic menm avan depa Wendy. Se ankò yo mete aksan sou sa pou di ke yo estime ke atikilasyon li pa fin kòrèk. li otomatikman genyen difikilte sa yo, ou pa ka byen pwononse. Non, l ap difisil anpil pou djaz sa yo kenbe w oubyen pou ou entegre. L ap difisil anpil. L ap trè difisil. E se pou sa nou kapab wè gen plizyè aktivite, swa ki nesesite Tropic avèk Septen reyini atravè de mizisyen. Gen de chantè n ap toujou wè yo prezan. Jeneralman si gen pou chante, w ap wè moun sa yo, li trè difisil pou pa wè se yo de a k prezan. Paske gon sètèn garanti ke yo genyen nan artikilasyon de mesye sa yo. M vle pale de Luc Doralus avèk Jerry Etienne Ti Sore. L ap trè difisil pou wè gen yon aktivite konjwent, swa yon fineray, yon veye ou ot, ki nesesite swa yon reprezantan Septan e Tropic pou chante. Li trè difisil pou wè se pa de mesye sa yo. Paske anpil moun estime ke artikilasyon yo kòrèk. N ap pale de Luc Doralus e Ti Sore. Luc Doralus pou Tropic e Ti Sore pou Septan. Mentnan, Kendy Mass Vocal, misye pami chantè ki nan rejis sa yo. Kendy pami chantè ki nan rejis sa yo. Misye genyen yon bòn artikilasyon. N ap pale de Kendy. Misye genyen woule lang lan tou. E Kendy gen youn nan bagay ke m estime si misye kontinye oubyen si yo kenbe misye la pandan dezyèm eksperyans sa, misye gen yon lòt bagay ke l ka pote si li jwenn libète a, misye gen hype la ke l ka pote. Nou ka wè misye swa avèk Jòf oubyen avèk K-Imit la. Misye gon hype ke l ka pote e anpil moun estime Tropic manke sa. Yon moun ki ka mete dife a nan piblik la. Anpil moun estime pandan dènye moman yo la, sa manke. M pa pral mande Luc Doralus pou l fè sa paske pou mwen menm sa pa nan rejis Luc Doralus. Menm jan gen de bagay m pa ta pral janm mande Parisien pou l fè, menm jan gen de bagay m pa ta pral janm mande Sore pou l fè. Menm jan gen de bagay m pa ta pral janm mande Michel Tassy pou l fè. Paske se de moun k ap vini la k ap byen chante, y ap fè tout varyasyon sa nesesite yo, y ap fè tout koub nesesè yo, y ap pran nòt yo avèk presizyon, avèk egzaktitid. Men gen de bagay m pa pral mande yo pou yo fè paske sa pa t nan rejis yo. Konbyen moun la ka pral di, nan tan Duc la, n ap pale de Michel Tassy, ta pral mande l pou l pral vin mande moun pou leve men anlè oubyen k ap krepe lanimasyon? Non, ou pa t jwenn li nan rejis sa. Kèlke ra fwa w jwenn li avèk Sore, n ap pale de Yvenel Etienne, men li pa t nan rejis sa. Parisien Fils-Aimé, idem, li pa t nan rejis sa. Luc Doralus se menm linye a. Pa kont, w ap pral wè yon nèg ki te pase nan Tropic se Inobert, w ap wè ou sa se asyèt misye. W ap pran Ti Kalo nan Septan, sa se asyèt li. Se de moun ki genyen rejis sa. E anpil fanatik renmen sa lòske gen de moun ki ka pote sa. Paske gen de lè, moun yo pa bezwen nou twò rektiliy. Yo bezwen yon moun ki kapab kase ritm nan, ki kapab ogmante l, ki kapab vrèman elektrize piblik la dèfwa. E pandan dènye moman yo la, e Bronson, e Wendy, pou mwen menm, se pat le ka. Mentnan, bon, Bronson konn fè anpil efò. Paske mwen raple mwen Bord de mer de limonade, Bronson fè anpil koze e mwen genyen videyo sa disponib la sou YouTube mwen. Misye fè anpil, anpil efò. Men, ou pa jwenn li, oubyen gen anpil moun ki estime petèt se menm bagay yo ki repete twòp, menm animasyon yo ki repete twòp. Gen moun ki t ap tann plis varyasyon oubyen aprè 1 an, 2 zan, gen bagay ki chanje, nou jwenn yon lòt bagay. Gen anpil moun ki estime animasyon Bronson fè a, se li ki repete, men nou bezwen moun ki kapab kreye sa. M panse Wilkendy Toussaint, n ap pale de Kendy Mass Vocal, misye sipoze an mezi pou l pote sa nan Twopik si efektivman eksperyans lan li menm li kontinye. Paske mwen di nou sa deja, misye te fè staj avèk Twopik deja. Mwen menm mwen pase nan repetisyon nan TNC a, misye te la. E misye te la, misye t ap byen chante, men nan epòk la yo te bezwen fè yon chwa. E yon moun tankou Bronson, ki te jwenn sipò Maestro Clermont, bon, se toutafè nòmal pou ke li te pran le dessus sou Kendy Mass Vocal. Men la, m pa pale avèk misye. M pa pale avèk misye. Mwen gen tout detay yo de kijan sa ye. E m espere ke misye li menm li pote plis la. Li pote eksperyans, li pote kapasite ke l genyen. M panse le tan misye te fè premye eksperyans la avèk kounye a, misye gen plis eksperyans, misye pran plis bagay o kou de wout, o kou de pakou li. Misye aprann plis. E m panse ke l ap mye pozisyone l mentnan pou l kapab ofri le meilleur de li anndan Twopik. Si gen ti bagay ki pat oke pou misye lè l te nan lòt djaz yo la, m espere ke misye jwenn bon mwayen an pou ke li kapab pwouve l, pou ke li kapab montre kapasite ke l genyen, paske nou kwè misye kòm jenn gason ki chaje kapasite kòm chantè, wè, misye kapab pote anpil anndan òkès Bleu et Blanc. E se pou sa nou espere ke Kendy li menm li fè yon trè bèl eksperyans avèk Tropic. M espere ke ekip Tropic la yo menm yo kenbe misye. Alò randevou avèk Tropic se Milo. Randevou avèk Tropic se Milo. Wè. Randevou a ye 7 desanm Milo. Mwen fòm la. E baz mwen la ka mwen fòm la. Fò mwen la pou ke m al gade debi yo la. Eske misye ap kòmanse avèk Orchestre Tropicana d'Haïti, medam mesye. E sa m swete. E sitou misye se nèg nan Gran Nò a. M panse misye gen atachman yo deja avèk Tropic. Misye genyen plis yo ke l kapab pote avèk Tropic. Paske mwen toujou di sa, mwen di sa a plizyè repriz, li difisil anpil pou yon chantè ki soti nan yon lòt andwa, ki pa soti nan Gran Nò, ann pale de Nò, Nòdwès, Nòdès e yon pati nan Artibonit lan, pou li santi l gen ADN Tropic Septan an vre. Li difisil, li trè trè difisil. E li trè difisil osi pou yon chantè ki nan milye sa yo m sot site la a, pa konnen omwen 4, 5 mizik twopik septan. Li trè difisil pou yo pa konnen mizik septan twopik yo. Li difisil pou yon chantè ki nan milye sa, ki nan nò, ki nan nòdès, ki nan nòdwès, ki nan Artibonit lan, pou yo pa konnen mizik septan ak Tropicana. Li trè difisil, trè trè difisil. E gen yon chantè la a ki te fè eksperyans avèk septan dènye moman yo, M ap vin avèk ti detay yo. E petèt m pa t janm pale de sa avan. Misye ki te vini la pou dè tès. Men vrèman, sa pa t rive mache. Paske misye pa genyen san. Misye pa t genyen ADN septan an nan li. E m pral eksplike nou poukisa aprè.